Gloire à l'agneau, gloire à l'agneau, gloire à l'agneau immolé. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Oui, c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Mon âme bénit l'Éternel. Frères et sœurs dans le Seigneur, que la grâce et la paix de Dieu kapab avèk nou nan lè sa a. Ou menm, kèlkeswa kote w ye, nou salye w. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Que le nom du Seigneur soit béni de maintenant et à jamais. Nou beni non Bondye nou an, nou bay Bondye nou an glwa, paske li merite l. Wi, li merite l. Si se pa t mwen menm, si se pa t favè li, si se pa t gras li, ke mwen menm ansanm avèk ou nou pa merite, nou pa t ap kapab vivan, nou pa t ap kapab egziste nan moman sa a. Fon leve men w, fon pase men w anlè. Ou menm ki ap viv, pou valè pami nou ki devanse nou. Pou valè pami nou ki pa la ankò. Alelouya. Pou valè sa yo ki te gen plan pou ane 2022 sa a. Genyen ki te wè ane 2022 a, yo te gen plan pou mwa mas sa a, wi, frè m avèk sè m yo. Malerezman, yo pa la ankò non, tout plan echwe wi. Mwen menm ansanm avèk ou, konbyen kòb nou bay? Kisa nou bay? Kisa n ta bay? Kisa n ka bay Bondye pou souf de vi sa a mwen menm ansanm avèk ou genyen n ap respire? Nou pa sou kabann lopital, nou pa nan prizon, nou pa nan mòg, nou pa nan simetyè, frè m avèk sè m yo. Nou pa gen pwoblèm mantal. Bondye fè nou gras, mwen menm ansanm avèk ou. Nou leve avèk tout bon sans, li ba nou bon sans. Fon ti rale souf ou. Fè konsa. Alelouya. Pandan ke m ap di w sa, m sonje ke m t ap gade yon videyo, epi mwen wè yon mesye ki t ap pale, li di ke doktè di l konsa, oksijèn nan prèske fini, si ke li pa fè emèjensi, madanm ni ap mouri. Men mwen menm ansanm avèk ou, frè m avèk sè m yo, gade, ou respire, ou dòmi ou leve, konbyen kòb nou peye pou sa? Konbyen lajan nou peye pou sa, frè m avèk sè m yo? Oh, alelouya, mèsi Seyè. Oh, nou di Bondye nou an mèsi. Nou pa gen mo, non. Nou pa gen mo pou tout byen Bondye fè nan lavi nou yo. Menm jan sèvitè David t ap di, Comment rendrai-je à l'Éternel envers moi pour tous ses bienfaits, frè m avèk sè m yo? Kisa n ka bay Senyè nou an? Kisa n ta ofri l pou tout sa l fè nan lavi nou? Genyen ki te la maten an, wi. Aktyèlman la, m gen midi kèlke minit. Yo pa la ankò non. Genyen ki te la maten an, se anbilans wi yo rele vin chache yo al lopital. Men mwen menm ansanm avèk ou, nou gen dwa pou n bay Bondye nou an glwa. Wi, nou gen tout devwa nou pou nou bay Bondye nou an glwa. Que tout ce qui respire loue l'Éternel. Mon âme bénit l'Éternel. Mon âme retourne à ton repos, car l'Éternel t'a fait du bien. Mwen salye w nan non Jezi. Nou di Bondye nou an mèsi. Nou bay Bondye nou an glwa. Wi, li merite glwa. Nou salye grandè Bondye nan lavi m, nan lavi chak moun, ou menm k ap gade videyo sa a. Nou salye grandè Bondye nan lavi w, nan lavi pitit ou, nan lavi madanm ou, nan lavi mari w, nan lavi frè w, sè w, nan lavi manman w, papa w, ti frè w, ti zanmi w, fanmi w, frè legliz ou. Nou salye grandè Bondye nan lavi Bondye nou an. Mèsi Seyè. Nou vini pou nou ba w yon grenn pasaj. Alelouya. Nou vin ba w grenn pasaj sa a, frè m avèk sè m. Mwen swete ke ou mete yon aksan sou li, pou mete yon pren sou li, pou li pasaj sa a ke mwen pral ba ou a, se nan Joël 2, vèsè 13. Frè m avèk sè m yo, m ap li pasaj sa a pou ou. Kisa li di, frè m avèk sè m yo? Kisa li di lè ke Bondye li menm li t ap pale, li te bay sèvitè Joël, en? Li te bay sèvitè Joël pou l te pote mesaj sa a bay pèp Izrayèl la. Kisa l te di pèp Izrayèl? Nan Joël 2 a, vèsè 13 la, m ap li l pou ou, frè m avèk sè m yo. Li di, men sa l di, m ap kòmanse nan vèsè 12 lan pou ou. Kisa l di? Maintenant encore, dit l'Éternel. Revenez à moi de tous vos cœurs, afin de jeûner, afin de jeûner avec des pleurs et des lamentations. Déchirez vos cœurs et non vos vêtements, et revenez à l'Éternel votre Dieu, car il est compatissant et miséricordieux, lent à la colère et riche en bonté, et il se repent des maux qu'il envoie. Bondye beni nou frè m avèk sè m yo. Kisa l t ap di? Sa se avèk, li t ap pale avèk pèp Izrayèl la. Li te voye mesaj sa pa sèvitè Joèl. Kisa ke li te di? Li te di pèp lan, vini jwenn mwen. Ebyen, kounye a, pèp Izrayèl la, se avè mwen, mwen ansanm avèk ou l ap pale. Kisa l di? Li di, vini, vini jwenn mwen avèk tout kè nou. Li di nou, vini jwenn mwen. Kisa l di? Li di nou, vini jwenn mwen avèk tout kè nou. Avèk tout kè nou. Se sa Letènèl dèzame nou an di nou. Li di, vini jwenn mwen avèk tout kè nou nan jèn. Vini jwenn mwen avèk tout kè nou devan Letènèl nou an nan jèn, nan jèn, frè m avèk sè m yo. Pou nou vin, pou nou jene devan Seyè nou, pou nou lamante devan le Seyè nou an, devan le Wa dè Wa, devan le Seyè dè Seyè, le Woche de Jakòb, alelouya. E sa l di mwen menm ansanm avèk ou jodi a. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap gade videyo sa a, Letènèl dèzame ap rele mwen menm ansanm avèk ou. Li di nou vini jwenn li nan jèn nan. E sa fè otè lan chante, li di konsa, Vin plenn ba li nan lapriyè. Pa gen sa ke Bondye nou an pa ka fè, frè m avèk sè m yo. Li di, vini, vini jwenn mwen nan jèn. Li pa di nou vini lòt kote non, nan jèn, frè m avèk sè m yo. E pa bliye, nan tan lalwa ki te genyen, lè mwen menm ansanm avèk ou yo, lè pèp Izrayèl la te konn peche, lè lòt pèp Jida te konn peche, se pou yo te konn ale devan yon sakrifikatè, pou yo te pote de bèf, pou yo te pote de, pou yo te pote bèt, pou yo ka ale fè, pou yo ka ale, pou yo sakrifye l, pou yo te kapab jwenn padon pou peche yo a. E lè sa a, frè m avèk sè m nan, yo pa t menm gen dwa menm pou yo te kapab antre kote lye trè sen an te ye a. Alelouya! Amèn! E yo pa t menm non kapab non antre kote lye trè sen an. Alelouya! Men pa bliye, pa bliye sa Senyè nou an di nou. Nan tan sa a, yo pa t kapab antre, paske fò yo te kapab jwenn yon, fò yo te kapab ale kote yon sakrifikatè. E pou yo te kapab ale devan yon sakrifikatè, pou yo te kapab jwenn padon avèk bèt, pou yo te pote bèt, pou yo te kapab ale kote Senyè a. Pou yo te kapab ale kote Senyè a, pou yo te kapab jwenn padon pou peche nou yo. Peche nou yo, tout sa nou te konn fè. Ebyen, kounye a, ki sa l te fè? Li te voye pitit li, Jezikri, li te kite twòn li, li te kite glwa li pou l te kapab vini. Ebyen, ki sa l di? Li efase tout ak òdonans ki te kondane nou an. Ebyen, li di sa, wi, li di, si le Fils nous a franchis, nou se reyèlman lib. Ebyen, kounye a, nou lib, frè m avèk sè m yo. Se sa k fè li di sa, wi, li di sa nan Jowèl 2 a, wi. Li di nou vini jwenn mwen nan jèn, vin lamante, vin imilye nou devan Seyè nou an, pou l kapab leve nou otan konvenab, frè m avèk sè m nan. Li di sa, vini jwenn Senyè a, vini jwenn li nan jèn. Li di, vini jwenn li, dechire kè nou, se pa vètman, se pa rad sou nou pou nou dechire, alelouya. Se pa rad nou mete sou nou an pou nou dechire, an mwen menm ansanm avèk ou, pou nou pa fè aparans pyete, pou nou pa fè pran pòz sou aparans pyete, menm jan Nawomi, nan pèp Jida, li menm li te pran pòz, li te vin jwenn Senyè a, e o fon di kè se pa t vre. Ebyen avèk se òm ki te kanpe devan lari an, ki t ap pran pòz lapriyè l lan, pou moun te kapab wè l lan, ebyen se pa t vre, li pa t fè sa avèk tout kè l vre. Ebyen mwen menm ansanm avèk ou jounen jodi a, Bondye nou an, Letènèl dèzame l ap rele mwen menm ansanm avèk ou, avèk kè, de tout kè nou, de tout anndan nou, pou nou sispann fè aparans pyete nan levanjil. Alelouya. Nan lè sa a, frè m avèk sè m yo, Bondye ap rele w. Alelouya. Bondye bezwen nou. Bondye bezwen kè nou pou nou sispann ap priye pou priye, pou nou sispann ap fè mouvman nan levanjil. Alelouya. Pou nou sispann, alelouya, ap pale pou pale, pou nou sispann ap ranpli pou ranpli. Paske trè souvan mwen menm ansanm avèk ou, se ranpli nou di alelouya vre, men l pa soti nan kè nou, alelouya. Lè Trè souvan, mwen menm ansanm avèk ou, nou gen ènmi nan kè nou, nou kenbe frè, nou kenbe sè nou yo. Alelouya! Jezi pa lwen pou l retounen. Jésus est à la porte. Alelouya! Nou pa konnen ni kilè, ni ki jou, nou pa konnen kilè, men mwen menm ansanm avèk ou, alelouya, Bondye mande nou pou nou dechire kè nou, men se pa vètman nou. Pou nou vin jwenn Seyè nou an. Alelouya. Pou nou vin jwenn li a tout kè nou. Pou nou ajenou nan pye l. Menm jan Mari te chita nan pye Seyè a, li t ap pran dè enstriksyon. Li t ap mete pawòl Seyè a nan kè li pou l pa t peche. Alelouya. Amèn. Glwa a lanyo. Amèn. Amèn. Frè m, alelouya. Amèn. Frè m avèk sè m yo. Jounen jodi a, Bondye bezwen nou de tout kè. Ann sispann bat lestoma nou nan levanjil. Ann sispann vole, vole, sote ponpe. Ann sispann make pa sou plas nan levanjil. Paske Christ est à la porte. Jezi pa lwen pou l retounen. Ann sispann fè aparans pyete. Se sa k fè li di konsa, on se moque pas de Dieu. Ce que l'homme sera semé, il est moissonnera. Tout sa ke nou fè, n ap rekòlte l. Ou seme byen, w ap rekòlte byen. Ou seme mal, w ap rekòlte mal. Ou fè aparans pyete, ou pran pòz, ou nan levanjil, fè moun wè, w ap fè yon bon bagay, ou nan, w ap pale an lang, ou sou chè, w ap fè tout bagay, epoutan, ofon vre, ou pa genyen nan kè w, ou pa vin jwenn Seyè a, ebyen jodi a, Letènèl ap rele w, Letènèl dèzame ap rele w, déchirez vos cœurs, non pas vos vêtements, vini jwenn Seyè a, ann kite ipokrizi, ann kite pale mal, ann kite tripotay, ann kite rayisab, ann kite diskisyon, pa bliye li di nan Timote, ann evite, evite les discussions folles. Alelouya ann evite yo, evite les discussions folles, evite pale moun mal, alelouya, evite fè pale anpil pou pa bon itil nou anyen, ann evite relijyon pou ap di pam pi bon, relijyon pap sove moun, paske se moun ki fè volonte mèt la, se sa fè li di si vous m'aimez, gardez mes commandements, gardez mes commandements, si vous m'aimez, gardez mes commandements, alelouya. Vin jwenn Seyè a. Li lè li tan pou n ap tonbe leve nan levanjil. Nan lè sa, se pa lè pou n ap dòmi nan levanjil. Réveille-toi, toi qui dors. Alelouya. Se pa lè pou n ap tonbe leve nan levanjil. Se pa lè pou n ap pale moun mal. Se pa lè pou n ap fè tripotay. Se pa lè pou n ap fè rayisab. Se pa lè pou n ap di pa m pi bon nan levanjil. Se pa lè pou n ap di sa, se pa lè pou n ap di sa, frè m avèk sè m yo. Se sa k fè l di li bon lè yon frè, lè frè avèk sè reyini an non ansanm pou nou bay Bondye glwa. Ann fè l avèk tout kè nou, frè m avèk sè m yo. Ann fè l avèk tout kè nou, avèk tout anndan nou, avèk tout panse nou, frè m avèk sè m yo, pou nou sispann fè aparans pyete, frè m avèk sè m yo. Se sa li di. Bondye nou an, li se yon Bondye ki gen mizèrikòd. Li lant, li rich an bonte, li lant a la kolè, frè m avèk sè m yo. Bondye nou an pa fè kòlè fasil. Se sa fè l ap pran pasyans avèk nou konsa. Li vle nou soti nan malpwoprete. Li vle nou kite peche. Li vle nou kite malpwoprete. Li vle nou kite pale moun mal. Li vle nou kite ipokrizi. Frè m avèk sè m yo, trè souvan, n ap di nou renmen frè avèk sè m yo, nou pa renmen yo vre. Trè souvan, n ap di nou renmen Jezi, men frè parèy nou yo, nou pa renmen yo. Sè parèy nou yo, nou pa renmen yo vre. N ap fè aparans pyete nan levanjil. An mwen menm ansanm avèk ou. Ann sispann fè aparans pyete, ann sispann di nou renmen Jezi, men nou pa ka tolere frè ki pa bò kote nou an, nou pa ka tolere sè ki bò kote nou an. Ann repanti, frè m, repanti, ann repanti. Jésus est à la porte. Jésus-Christ est à la porte. Bondye nou an fidèl. Li reyèl. Li pa janm pa la frè m avèk sè m yo. E sa fè li di sa wi. Li di sa. Li di sa nan Jak wi. Li di sa nan Jak frè m avèk sè m yo. Li di sa nan Jak 4 la vèsè 8. Li di approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Nettoyez vos mains. E nou menm k ap fè peche, nettoyez vos cœurs, frè m avèk sè m yo. Nou menm k ap woule de bò, ann netwaye kè nou. Netwaye kè nou. Mande Bondye pou netwaye lavi nou. Mande Bondye pou netwaye panse nou, pou netwaye lavi espirityèl nou, pou l resisite nou espirityèlman, pou l fè nou viv dans la sainteté, dans la sanctification, pou nou rechèche la paix et la justice, la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur Jésus. Frè m, Jezi nou an pa lwen pou l retounen. Jésus est à la porte. Ann sispann woule de bò. Leve kretyen! Bay kò nou 3 tap. Retire kò nou nan malpwoprete. Retire kò nou nan medizan. Retire kò nou nan ipokrizi. Afin ke Bondye nou an, o dènye jou pou l kapab di bon e fidèl sèvitè. Men kote m te prepare ou te fidèl nan un peu de choses, men kote m te prepare pou ou. E pou l kapab di bonne et fidèle servante. Ou te fidèl, ou te fè tout sa k te kapab de ou pou te fè m plezi. Alelouya. Mwen ansanm avèk ou, trè souvan nou souvan nou fè tèt nou plezi. Trè souvan nou fè mari nou plezi, nou deplezi Bondye. Trè souvan nou fè fanmi, zanmi plezi, pitit, frè, sè plezi. E pa bliye sa l te di sèvitè l, li te di konsa, yon moun ki kite tout sa ki genyen pou l swiv Jezi, ebyen moun sa yo va rekonpanse lavi ankò. Mwen ansanm avèk ou, ann rete lakay Seyè a. Alelouya. Ann rete asi o pye di Mèt. Menm jan otè lan chante, li di, Sentinelle, vigilant, sois au poste jour et nuit, frè m avèk sè m yo. Ann rete lakay Seyè a. M kite w avèk pasaj sa a. E repase sou li. Gade pou w wè kòman w ye, kòman w ap sèvi Bondye lakay ou. E gade pou w wè lavi w, paske lavi w se nan men w li ye. Se ou menm ki konnen pijon se nan men w li ye, se ou ki konnen si l vivan a si l mouri. En, se ou menm ki konnen, la, se ou menm ki konn kòman lavi w ye lakay Seyè a. Menm si m ta poze w kesyon, kesyon sa pèsonèl avè w, kòman w ye kay Seyè a? Se mwen menm ki konn kòman m ye lakay Seyè a. Se ou menm ki konn kòman w ye lakay Seyè a. Se ou menm ki konnen lè w ap preche, èske vrèman vre w ap preche? Se ou menm ki konnen vrèman vre ki sa w ap fè lakay Seyè a. Èske se sou aparans pyete ou ye, oubyen èske w ap sèvi Bondye vre? Èske se kò, èske se rad sou w ap dechire, oubyen èske se kè w ap dechire? Kesyon sa rete pèsonèl a ou menm. Li rete pèsonèl a ou menm, frè m avèk sè m yo. Bondye ap rele nou. Bondye vle sove nou. Paske lanfè pa t kreye pou lòm, li te kreye pou Satan ledyab ak tout pitit li yo. Ebyen, piske nou dezobeyi Seyè a, ebyen, si w pa repanti, frè m avèk sè m yo, m regrèt sa pou ou. Car il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi vient au jugement. Après quoi vient au jugement. Aprè lamò pa gen repantans. Se pandan ke m ap viv sou tè sa la nou ka repanti. Ou pa ka repanti aprè lamò. Pa okipe moun k ap di w li pral mete w nan pigatwa pou l pase agoch adwat pou Seyè a ka resevwa w. Non! Aprè lamò tout est fini. Aprè lamò tout est fini sou tè sa. Aprè lamò c'est le jugement. Si w te fè byen w ap rekòlte byen, ou te fè mal w ap rekòlte mal. Sa se ou menm ki konnen. Repons sa rete avèk ou menm. Bondye renmen nou, li vle sove nou. Li bay lavi pou nou. Li bay lavi pou nou. Se sa fè ou menm ki aksepte Jezi, li di pa gen okenn kondanasyon pou moun ki nan Jezi. Pa okipe satan k ap fè w pè. Pa okipe demon k ap fè w pè nan dòmi kou je klè. Pa gen kondanasyon pou nanm nou. Paske li te dechire tout ak ki te kondane nou. Kote non nou te mare, li te chire yo. Alelouya. Nou pa dwe mechan. Nou pa dwe ènmi an. Wi, Letènèl a vaincu la mort. Bondye nou an pwisan, li reyèl. Rete lakay Seyè nou an. Rete asi o pye di mèt o dènye jou pou ka rantre nan letènite beni an. Si w mouri sou tè sa a, Si w mouri sou tè sa a, ou menm k ap sèvi Bondye, konnen ke zye w fèmen lakay Senyè a, ebyen l ap ouvri lan bra Senyè a. Mwen kite w avèk pawòl sa a. Repase lavi w. Repase lavi w. Ou menm ki konnen kòman lavi w ye, repase lavi w. O dènye jou, pou pa gen yon kont, pou pa pase devan le trône blanc. Men nou tout gen pou nou parèt devan le tribinal. Tout moun ki sove gen pou parèt devan le tribinal, pou Dye fè w repwòch. Men si w se devan le trône blanc w ale, pa gen echap pou ou. Pa gen echap pou ou. Bondye beni w. Bondye gade w, Bondye pwoteje w. Ou menm ki poko aksepte Jezi, vin jwenn Jezi la ba w lavi. Vin jwenn Jezi la ba w lavi frè m avèk sè m yo. Ou pap regrèt. Ann al priye. Ann al priye ansanm. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Céleste Père Jésus-Christ, le Dieu d'Abraham, le Dieu de Jacob, le Dieu d'Israël. Nou beni non w, chè Seyè, nou apwoche devan w, nou salye grandè w, majeste w nan lavi nou, Letènèl dèzame. Nou di w mèsi pou gras ou, mèsi, chè Seyè, pou amou w, mèsi pou konpasyon w, pou mizerikòd ou, mèsi, chè Seyè, pou ton Fis inik ke w te dakò vin mouri pou nou, chè Seyè. Mèsi, chè Seyè, pou ta pawòl, car ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Wi, Letènèl dèzame, nou di w mèsi difèt ke w fè nou gras, nou vivan. Mèsi, chè Seyè, si w fè nou gras, nou vivan, se pa paske ou kite nou pou avni nou, chè Seyè, ni pou avni pitit, mari, madanm, ni pou fanmi, manman, papa, pitit. Men, chè Seyè, se paske w vle nou sove, ou vle nou pran konsyans de eta nou, ou vle nou sispann fè aparans pyete, ou vle nou sispann woule de bò nan levanjil, ou vle nou sispann fè ipokrizi, jalouzi, chè Seyè. Nan lè sa a, nou beni non w, chè Seyè. Padon, nou egzalte non w, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou chaken de nou ki gen souf de vi a, mèsi anpil. E menm si gen pami nou ki ta sou kabann lopital, ankò yo gen lavi, yo gen chans pou yo repanti de peche yo, yo gen chans pou yo repanti de malpwoprete yo, chè Seyè. Nan lè sa nou beni non w, nou egzalte non le rocher de David, le rocher de Jacob, nou di w mèsi, nou selebre non w, mèsi pou gras ou chè Seyè, mèsi pou lavi, mèsi pou lavi, mèsi pou lavi, mèsi pou sante, mèsi pou souf de vi a chè Seyè. Nan lè sa nou mande w padon pou tout bagay nou te fè, padone tout sa n te di, tout sa n te panse ki pa fè w plezi, chak moun chè Seyè k ap gade videyo sa, nou mande w padon pou lavi yo, nou mande w padon pou yo chè Seyè. Nou mande w fè nou gras pou nou repanti, fè nou gras pou restore lavi espirityèl nou, pirifye nanm nou, langaj nou, kè nou, chè Seyè. Fè nou sispann fè aparans pyete nan levanjil, retire tout sa k pa bon nan lavi nou. Toi qui sauves, qui guéris, qui enlèves le doute. Nan lè sa, chè Seyè, nou remèt ou lavi chaken de nou nan men w, nou remèt ou lespri nou, nanm nou, chè Seyè. Menm jan pawòl ou di, se pa ou menm, se pa nou menm ki chwazi w, men se ou ki chwazi nou, chè Seyè, afenke pou nou kapab bay dè fwi, chè Seyè. Ede nou chak moun ki poko vin jwenn ou a la repantans. Ou va ouvri zye yo, chè Seyè. Ou va rele yo. Menm jan ou di gen anpil mouton ki pèdi, ki egare nan peche. Ou gen pou al dèyè yo, chè Seyè. Sa ki te nan pak la ki soti, ou va al dèyè yo, chè Seyè. Men lavi nou nan men w. Nou pa konnen lapriyè byen, chè Seyè. Men chak moun, chè Seyè, ki an vi toujou nan men w, chè Seyè. Sa yo ki sou kabann lopital, ki nan prizon, ki nan kenp, ki abandone. Seyè, men yo nan men w, chè Seyè. Men chak moun nan men w. Touche nou, kache nou, netwaye nou, pirifye nou, sanktifye nou, fè nou sispann tonbe leve nan levanjil, chè Seyè. Fè nou sispann fè aparans pyete nan levanjil, chè Seyè. Manifeste prezans ou nan lavi nou nan lè sa a. Asiste nou, nou remèt ou rès mwa nan men w, rès ane a, rès segond yo nan men w, rès lè yo. Nou konnen w p ap kite okenn cheve nan tèt nou rache san volonte w, chè Seyè. W ap kenbe nou, ou p ap lage nou nan men mechan yo. Ke tout espri demonyak, espri enpi, espri ki pa de nati a glorifye Dye, nou deklare se pou yo san zefè. Toi qui fais carboniser les sorcières, les principautés, ke yo kabonize, ke yo ranvèse dans le nom de Jésus. Nan lè sa, chè Seyè, mare tout espri enpi, tout espri ki fè moun gen aparans pyete nan levanjil, men ofon vre yo pa konekte, se pou yo san zefè, se pou yo kabonize, se pou yo paralize dans le nom de Jésus, par le feu et les chars de guerre, que le sang de Jésus kouvri nou, que le sang de Jésus kache nou, que le sang de Jésus pirifye nou, que le sang de Jésus netwaye. fwaye nou, le sang de Jésus nan lavi nou, le sang de Jésus nan lavi pitit nou, nan lavi mari nou, le sang de Jésus kouvri chak moun dans le nom de Jésus, que le sang de Jésus nettoie nous. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. Nous ne mourrons pas, nous vivrons et nous raconterons les œuvres de l'Éternel. L'Éternel nous a châtiés, mais il nous a pas livrés de la mort. Dans le nom de Jésus, nan lè sa, que personne désormais ne nous fasse de la peine, car nous portons sur nos corps les marques de Jésus-Christ, les blessures de Jésus-Christ. Que personne désormais ne nous fasse de la peine, car nous portons sur nos corps les marques de Jésus-Christ. Que personne désormais ne nous fasse de la peine au nom de Jésus. Que personne, cher Seigneur, pa ka fè pitit nou lapenn, car ils portent sur eux les marques, alléluia, de Jésus-Christ, les blessures de Jésus-Christ, alléluia. Nan lè sa, alléluia, restore, lave, alléluia, restore, purifye, alléluia, netwaye, purifye, au nom de Jésus, manifeste sa présence, cher Seigneur, manifeste sa puissance, cher Seigneur, dans notre cœur, changez nos cœurs, changez nos pensées, cher Seigneur, restaurez nos cœurs maten an, nan lè sa, manifeste prezans ou nan lè midi sa, mare tout espri enpi, alléluia, tout espri, alléluia, ki pa de nati a glorifier Dieu, ke yo kabonize, ke yo ranvèse, ke yo paralize par le feu les chars de guerre, ke nou pote viktwa, car la victoire à la croix fut acquise par le Sauveur qui nous a rachetés. La victoire est à nous, la gloire est à Dieu. Haï la honte au nom de Jésus, haï la honte au nom de Jésus. Nou gen viktwa, viktwa nan dòmi, viktwa je klè. Pèsòn pa ka fè nou lapenn, car nous portons sur nos corps les marques de Jésus-Christ. Que le sang de Jésus nan venn nou, le sang de Jésus nan panse nou, le sang de Jésus anpwazone lavi nou, le sang de Jésus kouvri nou, le sang de Jésus fouye nou anndan, zipe nou anndan, chè Seyè, zipe timoun nou yo anndan, zipe mari nou anndan, zipe madanm nou anndan, au nom de Jésus, lavi nou pa ka pase mal, lavi nou pa fini mal, au nom de Jésus. Wi, yo ka fè nou lagè, men yo pa ka venk nou, au nom de Jésus. Wi, yo ka fè nou lagè, men yo pa ka venk nou, dans le nom de Jésus. Paske Seyè nou an te chire tout ak kondanasyon nou yo. Nou lib, nou lib, pitit nou lib, mari nou lib, pami nou lib, papa nou lib, frè nou lib, zanmi nou lib, au nom de Jésus, au nom du sang versé de la croix, le sang de Jésus kouvri nou, que la droite de l'Éternel nous manifeste sa puissance, la droite de l'Éternel est élevée, nous ne mourrons pas, nous vivrons et nous raconterons les œuvres de l'Éternel. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes mains droites à la bataille. Merci Seigneur. Oh, alléluia. Ke Bondye beni w, frè m avèk sè m. Ke Bondye kache w, ke l kouvri w, ke l miltipliye sou lavi w, ke l fè w gras ou menm ki poko aksepte Jezi, ke l revin jwenn ou a la repantans, ke l fè w vin jwenn li a la repantans. Oh, afin ke lè lapèl ap fèt nan syèl la pou nou kapab la. M kite w ak pawòl sa yo. Se zanmi w, sè w, Lonia Rebecca. Ke Bondye beni nou. Mwen renmen w anpil dans le Seigneur. Au nom de Jésus. Amen. Au nom de Jésus. Merci Seigneur.